Se ooh, gade mizè pitit fi nan peyi a non papa. Poukisa se pitit fi m te chwazi fè? Kiyès sa? Ou menm ankò? Ou mèt, ou pa menm bezwen ouvè pòt la, ou mèt tou ale. Ou mèt tou ale, paske moun ki gen sida pa vin enfekte pitit fi m nan la. Aprè jodi a pa janm vin la ankò. Pa janm vin la ankò, ou fout gen sida, malpwòpte tankou w wap vin enfekte pitit mwen an la, men kounye a m pè kouche sou kabann, kabann konn ap anbi la, m pè kouche sou li. Ey, fè m pawòl la, silvouplè. Fè m pawòl. Se Tèlman santi m malalèz la, se yon lòt bagay. Mwen kounye a moun pa bezwen fè pitit fi nan lari sa. Paske m sot vin nan lari a la, m vin la, yon sèl bagay k ap bouyi nan lari a. M santi m wont m pa ka mache. Franchman. Oh, papa, apa w rete w ap pale pou kò w? Kiyès w ap rele papa la? Mwen w ap rele papa? Ebyen e pa ou menm ki papa m, kiyès pou m rele pou papa? Franchman, non, m pa kwè se mwen ki papa w. Paske si se mwen ki te papa w, w pa ka sanwont nan nivo sa. Non. Paske, yon jèn gason tande yo di w gen sida. Ou la, ou kole la nan mouda l. Ou pran pòz ou pa t konnen? Ou pran pòz ou pa konnen? Sa vle di m konnen pawòl la anvan w? W ap fè m sekrè nan kay la la, m nan kay la ansanm avè w, ou se pitit mwen, manman w mouri kite nan men mwen sèl mwen k ap pase mizè avè w. Se sa ou remèt mwen? Franchman m santi m regrèt m te gen pitit. Papa m pa konn bagay konsa non. Non, ou pa konn bagay, ou p ap janm konn bagay konsa. Ou p ap janm konn bagay konsa. Ban m di w, ou wè, jenòm sa, si w pa kite ansanm avè l, se plas ou p ap nan kay la. Non papa, m pa konn bagay konsa, m pa konnen. Non papa. Paske si yon moun gen sida, ou bezwen pou vin enfekte nou nan kay la la. Tande sa papa. Chak jou m vin la, m wè chita sou kabann, se sit. E poutan li gen sida. Kounye a menm sou kabann sa m pè kouche. Non papa e pa vre li pa genyen vre. E pawòl moun nan lari yo ap fè wi papa. E vle yo vle pou kraze relasyon mwen avèk ti gason an wi. Jan vakabon, jan banm misye a li pa ka pa genyen. Li pa ka pa genyen. Ah papa. Hum. Li pa genyen la wap di mwen. Kounye a mwen menm nan lari a, m ap mache ansanm avè w, m ap mache ansanm avè w se tankou se 2 frè ak sè. Kounye a la se sa w remèt mwen kòm pitit fi. Li pa gen sida papa, li pa gen sida, wap koute sa moun ap di wap vin di gen sida, li pa gen sida. Sèl sa m di w, jenòm sa, li pa p antre nan kay la. Li pa gen kenn sida, w okipe moun kap pale wap fè pawòl. Li pa gen sida, e kòman w fè konnen li pa gen sida, kòman w fè konnen li pa gen sida? Kòman w fè konnen li pa gen sida? Èske w t al lopital ansanm avè l deja? Bagay la ap brit nan lari a, tout moun ap di yo, misye gen sida, li gen sida. Ou la ou di li pa gen sida. Ou kòmanse gate sanm la wi. E fèm pa wè dèyè m nan. Kèt mesye. M santi m vrèman vrèman kontrarye wi menn. Poukisa se pitit fi m te fè menn. Kiyès sa? Ou menm ankò? Ou mèt ou pa menm bezwen ouvè pòt la ou mèt tou ale. Ou mèt tou ale, paske moun ki gen sida pa vin enfekte pitit fi m nan la. Aprè jodi a pa janm vin la ankò. Pa janm vin la ankò. Ou fout gen sida, malpwòpte tankou w wap vin enfekte pitit mwen an la. Men kounye a m pè kouche sou kabann, kabann konn ap anbi la, m pè kouche sou li. Ey, fè m pawòl la, silvouplè. Fè m pawòl la. Tann mwen non. Poukisa w gentan prese w prale a? E, m prale sou sa. Paske m pa santi m alèz. E a papa m ou te ye oubyen avè m ou te ye? Papa m ap pale, kite papa m pale, avè m ou te ye, pa papa m ou te ye. Mwen ki pou deside? A vle di sa papa m di a, e li k pou fèt menm? Oh oh. N ap pale sou sa. Ki n ap pale sou sa w ap di la? Ou pa ka ap vire konsa. E avè m ou te ye, pa a papa m ou te ye. Se mwen k pou deside pou m di w si m ap kite avèk si m p ap kite. Cheri, ou konnen M renmen w anpil, m p ap kite w poutèt sa. Poutèt ou malad pou m kite w pou sa? Ebyen m pa t renmen w vre. Ou konnen sa prale li byen, m pa konnen cheri. Ah! Menm si w pa konnen cheri, men kisa w pral fè? Ou pral lopital, se lopital ki pou di w si w malad avèk si w pa malad. E pa nan bouch moun pou w ap pran pawòl. Men pou nan lè sa m pa konn kisa pou m fè. Demen si Dye vle al lopital, m ap akonpanye w nou pral lopital la ansanm. Cheri, pa gen pwoblèm. M ap reflechi sou sa. Rele m, nou pral lopital la ansanm pou w ale pou se doktè ki pou di w kisa w genyen avèk kisa w pa genyen. Ou pa ka prese di konsa ou nou kite poutèt sa m pral di w nou kite non. E pa papa m ou te ye avè m ou te ye se papa m ap pale anpil ou pa ka koute papa m. Ou konnen jan ke ap aji a li pa aji byen. Ah ou konnen granmoun l ap toujou aji konsa e granmoun. Men aprè cheri si yo di mwen m pa gen sida cheri mwen menm se sa. Ebyen se sa menm. M pa konnen si m gen sida. E mwen menm m pa santi m ka espere ankò non cheri. Non pa di sa cheri nou pral lopital la ansanm. Nou pral lopital la ansanm ale. Demen si Dye vle nou pral lopital la ansanm. Dakò. Ale. Pa bliye manman w anpil cheri. Dakò. Yo, sa k ap fèt menm frè? Monchè nèg, nèg poze menn. Yo! Fò n ta desann pou n pale men si nou kanpe n pap pi bon menn. M tèlman gen bagay pou m di w menn. Talè, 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 malgre m prese menn. Men m ap oblije menn pase. Sa k cho menm, sa k cho menm, tande. Sa m tande nan lari a la menn. Gade yo, ou konnen bagay sa domine m anpil men m pa ka kwè sa menm. Fò m te jwenn ou, ban m yon esplikasyon. Yo menm mwen m tande l nan lari. Monchè, gen yon ti mennaj mwen, m ale lakay li menm. Manman l te prese m. Yo, m santi m dezole wi menn. Yon bagay k ap kouri, kouri nan tout lari menm mwen m pa konnen l menm. Chet menn. Yo, w ap jwenn sa menm. A vle di, yon sèl bagay m ka di w menm. Ret pozitif. Wè depi w konnen w pa genyen menm. Se konn yo pa konnen, paske ti medam yo konn frekante a, si youn pa yo konn. Medam sa yo pèdè anpil men yo pa pèdè. Son bagay konsa nan tèt yo. Tande, tande, banm ti sa antre nou pi. Konprann sa m di w? A vle di men sa w ap fè. W ap annik ale menn. W al lopital menn pou wè kòman sa ye menn. Konprann sa m di w? Ou pa ka, tande, wè sa moun ap di pa ka dezaktive w. Konprann sa m vle di w? Ou gentan konnen pou kèk se pa fanm nan tande bagay la menm yap kite w. Tande. Misye vin gate fanm la menm. Wè, map pale w, map pale w pou misye, wè nan menm moman map pale avè w la li tou parèt la. E ou pou gougou li ye, ou pou gougou li ye. Pa gen pwoblèm. Nèg ki gen sida pa vin nan kay la la. Map, map, m pap janm pati jodi a. Map ret la. Map ret la. Antouka papa, lavi sa, an vérité lap chanje. Ou menm ou klou andedan la, ou klou andedan, sa wap fè andedan la? Oh papa poukisa w oblije ap fè tout kòlè sa yo papa? Ou chita ap pede fè kòlè. Pa kòlè avèm pa vin enfekte m la non. Nou tande moun, nou tande moun ap pale konn e vre. Ah papa m pran pale, sa bèl granmoun fè lè l poko rive a wi. Li chita la l pale anpil, li pale anpil. Santi m bouke. Mwen map fouti soti la wi. Epi papa m chita l pale anpil nan tèt mwen, pale anpil nan tèt mwen. Papa m granmoun sanlè l poko rive wi. M poko janm wè moun pale anpil konsa non. Yon lè sak fè l granmoun sanlè l poko rive a. Banm fouti soti deyò a. Fèmen ou pral lopital. Ou konprann sa m di w la? E dayè, paran fanm nan ka ap meprize w, men si fanm nan pa yon move moun, li p ap kouri kite w pou sa non jwèt. Ou konprann sa m vle di w la? Kòm tou m pa konnen kijan sa ye. Ou konprann? Men sa k pi senp la m pral fè menm. Ou wè, m prale lopital menm. Depi m konnen m gen sida menn, m ap tou tchwe tèt mwen menn. Paske bagay sa menn, se yon move bagay li ye menn. Lè w wè ou gen yon mennaj ou menn, w ale lakay paran l. Lè l asèpte pou rantre andedan kay li, pou chita menn, epi pou paran an tande w gen sida menn, kòman w t ap santi w menn? Tande, ban m di w yon bagay. Tiye tèt la e pa li solisyon an. Lè w tiye tèt ou, ou p ap trete pou sa. Ou konprann sa m vle di w la? De tout fason, se ou menm k ap nan pèt. Men fò w konnen menn, sida pa gen trètman menn. Tande, sida pa gen trètman. Men ou pa ka, ou pa ka. Gen moun ki gen sida menn ki viv 20, 30, 40 an wi menn. Yo baz, ou wè pandan w ap di sa, manman m, papa m poko janm konnen bagay konsa menn. E lè yo konnen menn, kòman m pral santi m menn? Yo menn. Tande, se sa k fè m di w, jere sa de le pli vit ke posib la. Konprann sa m di w? Paske jan bagay la ye la menm, yo, ou rive nan baz la, anba nou kote nou konn poze a menm. Nèg yo rete ap bat yon sèl pawòl, yon sèl bagay menm. Yo, kòman m pral parèt nan baz la menm? Kòman m pral parèt nan baz la menm? Yo, wè si w vle, m p ap ba w manti, m ap akonpanye w nan lopital la. W ap gen kè pou w al avè m menm? Ah, monchè, pa fè sa monchè. E frè m ou ye, an nou di e zantray mwen ye, pa fè sa menm. Yo, e kè m k ap rache wi menn. E kè m k ap rache wi baz. Kisa w ap fè demen si Dye vle? Èske ou pral travay demen si? Non. Pa al travay menm pou jere sa menm. Enben ok, w ap al avè m menm. Ah monchè. Yo man, fò m jere sa menm. Enben pa gen pwoblèm non frè. Yo, m al pran depose menm, se pwoblèm mwen. Fò m te wè w pou nou te pale. Yo pa gen pwoblèm menm, pa gen pwoblèm menm. Ke m konnen se zanmi m ou ye, ou p ap trayi m. Ret pozitif menm. Pa koute sa moun ap di, ou pral depwograme w. Respè. Oh cheri, ey, papa m la pa antre, papa m la wi. Mesye, m bezwen, m bezwen, m bezwen jodi a m pale avè l. Wi, m bezwen l. Jan papa m an kòlè la. M bezwen l cheri. Kòm tout moun t ap di m gen sida cheri, men jodi a m vin avèk prèv la menm. M vin avèk, m vin avèk prèv. Pa gen sida cheri. Chita cheri, chita ban m al rele papa, papa. Ban m wè cheri. Ban m wè sa e doktè a. Ou wè lè m te di w pou w al lopital la? Ou wè lè m te di w pou w al lopital la ou pa t vle tande m nan? Men ni, men ni. Ou menm ankò? Men ni papye a papa. Men ni papa pa gen sida vre. M pa t dwe pale papa. Men ni papa. Men ni ou pa wè kote l make a papa men ni, men ni. An, lè m te di w sa ou t ap koute pawòl mwen. E nan bouch moun ou t ap tande. Mon cheri. Ou meprize m. Wi, ou meprize m. Ou gen sida. M pa gen pwoblèm. M pa t di w sa. Men m te toujou konnen m te gen yon prèv nan tèt mwen. Papa m ap koute pawòl. E m te gen anpil zanmi m ki t ap ban m konsèy, ki te toujou di m al lopital. M pa t janm vle ale. Men si m te parèt m te gen sida, ou pa t ap wè m lajounen jodi a. M t ap tou chwazi m tiye tèt mwen yon fwa epi m fin ak lavi m. Paske m te pwomèt Bondye bon cheri, Bondye bon cheri. Bondye bon. Non, ou pa bezwen met ajenou papa. Ou pa bezwen met ajenou papa. Paske m te deja konnen bagay la kouman l ye, menm mwen menm, sa pa t ap rete malè. Epi papa m toujou la pou pitit fi l. M vrèman santi m dezole paske m te mal pale avè w talè a. Epi jan pawòl la nan lari a, menm lè si se ou menm ou te oblije ou gen bagay ou pa t ap asepte epi pitit ou, si se ou ki te nan plas mwen, ou te ka pran sa plis mal ke jan m pran l lan. Paske jan sa ye a, si yon moun gen sida, ou p ap dakò pou l ansanm avèk pitit ou. Men w ap eskize m pou fason ke m te pale ansanm avè w la. Ebyen dakò, dakò, pa gen pwoblèm, papa m toujou la pou pitit fi w la. Kenpòt bagay, ou pa bezwen neglije, ou mèt rele m nan tout bagay nèt. Sèlman m te vin fè w wè prèv la, ke mwen menm m pa gen sida. Se nan lari sa t ap kouri. Ou wè nan lavi, ou pa sipoze aji san ke ou pa konnen yon verite vrèman vre. Men jan pawòl la t ap pale a m te panse se yon bagay serye. Men se menm jan ou konnen yon moun gen dwa sanble a yon moun. Papa m te di w sa papa, e tèlman w renmen pale anpil wi papa, m te di w sa wi. Ebyen cheri, se jan m te tande pawòl la pitit fi m. Se jan m tande pawòl la, men sa m te dwe fè, se sa m te sipoze fè. Paske jan pawòl la te vin gaye a, m oblije pa t ka fè anyen non. Ok, menm mwen menm tou m pa t alèz kounya la, ou wè m pa janm manje. M ap domine a bagay sa, a chak fwa depi lè m te vin la ou te fè m wont, ou pa kite m rantre andedan kay ou, ou repouse m. Menm si se te mwen menm, m te ka aji plis ke sa. Men malerezman, m pa gen sida. M kwè m pap ret anpil. M gen yon bagay m pral jere la. Yon lòt fwa ankò, papa, n ap pale. Epi m gen rele mennaj mwen an. Woodline? Wi, papa. M ap kite w la ansanm avè l. Ebyen, n ap wè pitit gason m. Dakò, dakò, papa. Mesye, nou prale? M ap rete? Papye a, fò w mache tout kote ak papye a pou tout moun ki t ap di w genyen yo, pou yo wè w pa genyen l, cheri. Mache tout kote w prale ale avè l, tande? Ok, cheri. Dakò. Dakò, mwen menm tou, cheri. Bizou.